Betty, jodi a m fè yon dezyèm videyo pou m vin pale ansanm avè w antanke ex mwen. Paske ou se yon flè ki p ap janm mouri nan panse m, ou se yon flè ki p ap janm mouri nan santiman m. Ou se yon flè k ap toujou fleri lanmou nan tout zantray lespri m. Paske Betty, mwen konn kijan w espesyal pou mwen. Mwen fè ti videyo sa a, se pou m te moutre w kijan ou enpòtan pou mwen, sa k fè mwen te fè yon pale ansanm avèk D-Perfect, ki pa ba w yon lanmou pèfèk, ki ba w yon lanmou ki vrèman di, jodi a vin koz ke nòmalman w ap soufri. Mwen konnen Betty, ou pa t ap janm kanpe anfas mennaj ou pou di w rekonèt mwen Betty. Men Betty, mwen se youn nan moun ki renmen ansanm avè w, ki reprezante, k al reprezante w devan fanmi m, k al reprezante w devan manman m, k al reprezante w devan papa m. Mwen te vle ke nòmalman Betty pou nou te marye, pou nou te gen vi ansanm. Nou te gentan fè pwojè pou nou te gen timoun ansanm Betty. Enben jodi a, sa ka rive nou pa ansanm. Men m p ap janm dakò Betty, m p ap janm dakò Betty pou yon moun ap derespekte avèk pèsonalite w. M p ap janm dakò Betty pou yon moun ap pase anba, pou yon moun ap pase w anba pye. Enben jodi a, se pou youn rezon, mwen menm antanke gason ki konn valè fanm, mwen menm antanke gason ki konn ki boul sik ou genyen, ki konn ki boul siwo myèl ou genyen, kijan w dous Betty, kijan nòmalman lè w tande nòmalman nou sou kabann ansanm, n ap jere bakchat nou, n ap jere kan kabann nou, ou fè m depale Betty. Enben jodi a se pou youn nan rezon sa, pandan ou konn ap fè m depale, enben jodi a m vin pale pou ou Betty. M konnen Betty w ap di w pa rekonèt mwen. M konnen Betty w ap di w pa konn kote m ap viv. Enben Betty m pa vin la pou bòz cheri. Konnen ke m renmen w mon amour. Konnen men ke m renmen w doudou cheri m nan karès man. Ou se yon moun ki vrèman espesyal pou mwen. Pa kite D-Perfect desann ou cheri. Mwen m toujou la. Bon menm lè, bon menm lè m pa bezwen konn ki a kiyès ou ye Betty. Si w ta wè w ap soufri nan vi w, mwen toujou disponib pou ou, paske w se yon moun ki vrèman espesyal pou mwen Betty. Kwè Betty, m konnen ke kijan w ye, m konn ki sakrifis nou te fè, mwen sonje bèl ti pawòl ou konn ap di m, kijan w konn ban m bon afeksyon Betty. Jodi a gad nan kisa w tonbe. Pa al nan fè lay sou Facebook ankò Betty. Vin jwenn mwen. Mon amour, cheri m renmen w baby, I love you, te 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 quiero, ay baby, m konnen cheri, gen moun ki di e fou m fou men m konn poukisa lè m ap kriye a m kriye wi, gen moun ki di e lèd mwen lèd m konn poukisa wi, Betty dous vre wi, Betty dous vre wi m di nou Betty dous wi, Betty, men ex ou tounen avè m non, Betty ou dous vre wi. Oh Betty, I love you.